Bonjou, kòman nou ye? Mwen se youn nan moun ke mwen te nan men kidnapper yo. Mwen te pase yon bon moman, yo ban mwen manje, mwen manje manje ayisyen, yo ale nan market, gwo market, yo fè manje pou nou. Mwen te sezi ke mwen wè yo fè manje ameriken lòtbò a tou. E n ap di mèsi avèk Lanmò 100 Jou ki te trete nou byen, apre sa yo lage nou nan dèyè mòn kabrit. Nou pa t jwenn okenn moun ki te nan zòn nan ki te fè foto nou, nou te gen telefòn, nou rele anbasad, yo te vin pran nou. Nou ale sou moun yo nan airport, nan avyon, yo pa menm wè nou non. E w ap wè kote ke yo te pran nou, nou te vin gen machin ki te vin pran nou. N ap di polis nasyonal mèsi dèske nou pa t fè foto nou, fè videyo nou. Nou di mèsi anpil avèk tout moun ki te kolabore ansanm avèk nou. Nou konnen pale kreyòl, nou pale piti kreyòl. Nou ka degaje nou, wi. N ap di pou nan kote ke yo te kache nou, yo te mete, yo te ba nou meni pou nou manje. Nou te manje apremidi, nou te manje lematen, nou manje aswè, e yo ba nou soup, yo ba nou sereyal. Te gen limyè bò kote nou, pa t gen pwoblèm blackout. Nou te ale nan twalèt ijyenik, yo menm genyen twalèt ijyenik, kote ke ou ka flush twalèt. N ap di mèsi avèk pèp ayisyen, nou ap retounen ankò, n ap di Bondye toujou pwoteje nou, n ap di mèsi avèk Lanmò 100 Jou e 400 Mawozo pou sove nou nan sitiyasyon sa. Pèp ayisyen, mèsi ke nou pa t fè foto pou nou te lage nan social media, e n ap di mèsi anpil. Bondye beni nou, pèp ayisyen. Mwen konnen ke Bondye Jezi ap sove Ayiti kanmenm. Mèsi bokou. Nou mwen menm mwen soti Philadelphia, se la w ap wè blan ki gen ti bagay nan tèt yo. Nou pa gen pwoblèm. Nou ka viv paske nou viv nan pousyè, nan fatra, e nou soti nan peyi kote nou ka rete anba tant, sa pa ba nou pwoblèm. Nou di mèsi anpil. Bondye beni nou. Pèp ayisyen, bon moun, bon moun. Yo fè manje pou ou, ou pa bezwen peye bak, non. Ayisyen renmen Ameriken. Nou, yo renmen blan, wi. Yo renmen blan.